gen jan de fanm konsa, yo se fanm ki renmen presyon. Ou wè depi fanm nan parèt sou ou, l ap bagay, l ap di ou pa nan sosyal, li pa sesi, sela, sa. Fout l yon presyon sèlman. Premyeman, avan w ba l presyon an, ou rale de atik ki pa fasil. Ke ou pwouve l ke w pati, ou gen lajan, ou ka okipe l. Ou kòmanse nan sans mwen, wi. Serye, ou ka okipe l, ou ka ba l tout sa l bezwen. E anplis, defwa l ap fè ridikil, ou senpleman manke fè sa. Men pou li menm, si w te mande l yon koko kounya la, l ap ba w. Sa a sèlman ou fè, depi l wè prent li sèlman, depi wè yo te di cheri ou mèt plake la sèlman. Wè ou menm poutèt sa se mwen renmen w. Ok, fò w mache a materyèl ou menm, si w pa mache a materyèl. Ah monchè bon, ou pa bezwen fò yo kò non. Wè sa m ta pral di w la, mwen gentan sere l mwen pa bezwen fin di w li. Prese non, petèt manzè ka pase nan zòn nan prese menn epi. Ale men. N ap tann. Ale. Ey, m ap tann ou la. Gen pou m ba w nouvèl wi. M ap tann ou la monchè. Respè freo. Yo men, son konsèy la se fanm yo papa. Se konsa wi bon. Si w gon machin menm patnè mwen prete yon machin yon zanmi, ou pa wè ta machin nan pa ki paw. Ale tout zye e konsa yo rete. Pou li menm li panse l chè, li bèl fri, li pral bay dan je sou kat amò, li panse fanm nan pral pran li monchè. Ay fout, fanm de nos jours se lajan zam. Lajan zam. Shit, ti manzè. A gen w ap pase sou moun, wè moun respè konsa nan menm non. A gen makolo w ap fè stil sou moun. Sa nèg la ap fè la? A gen, a gen menm. Shit. A gen y ap rele w ap fè stil sou moun bagay sa yo. Wè m pa kache jodi, jodi a jou pou nou renmen menn. Non, non, m te la lòt jou, pa nik la jodi a. Eh, bagay sa la, wè jodi a la. Se swa pou di m wi. Fòk nou fè tout bagay. Ay kesyon ap veye ti jo a gwo, veye jo a dòt. Pa gen bagay sa la, ou konprann? Imajine yon bèl moun tankou w bon bagay stop. Kòman ou bagay la? Stop ou bon. Ah, men bon, y ap ba w fè stop. Ok, kanpe w, stop ou. Paske m gade w la menm si m ta vle m. Oh shit! Oh shit! On bouchon, m pa menm bezwen di anyen. On bouchon, ou pa ka bay on bouchon jan m ap gade w la la. Kat moun k ap di moun oh. Ooh, depi piti y ap vin avè nou. M ap renmen oubyen m p ap renmen? Wè jodi a la, se swa ou reponn mwen oubyen m fizye w. Bon m di w yon bagay. Bon, m pa bay dwa pou Talè bon m di w bagay, m sot gade, wi bon m di w, ou pa konn yon chanèl YouTube ki rele Beya Love? M sot gade yon bagay ki rele plimen k ap plimen sou li, m sot wè. M sot fè yon ti jan, fè yon ti desann. Kounya la, fò m moutre w. M pa nan pale anpil. Jodi a se jou e lè pou n renmen. Kounya la pitit. Se sa pou m renmen oubyen m pa konnen. Bon m di w, bon m di w, bon m di w. Non, m ap desann zam nan, fouti desann, desann, desann. Kounya la, ou menm gade pou wè. Li make plimen k ap plimen. Epi tou moun yo kòmsi yo plimen an vre wi. Li gen bèl videyo sou li. Enhen, ou pa wè l? E vle m te vle pou n al gade l ansanm ki fè m di w sa wi cheri. Mwen renmen wi boo, ou konnen boo, yon bèl ti gason tankou w panse m pa ta renmen non. Kot prèv la? Kot prèv la? Wi cheri, nou renmen cheri. Nou pa, ou pa kontan? Ah, tèlman kontan. Wi cheri, e fim, bon m di w, e fim nan retire l nan mwen cheri. Ann ale, ann ale. Ou p ap tou al lakay ou ansanm avèk mwen? Ann ale, ann tou ale, m pral lakay ou wi. Fò m plimen jodi a wi.